Pou w achte yon machin, pou se pou fè papye. M live, wi. Nenpòt moun te ka mande sa. Mwen live. E pou Ricardo konnen, Ricardo konnen li pa ka, sa l ap chèche fè a, li pa ka fè l. M p ap rete pou lontan non, nou mèt monte, m p ap rete pou lontan paske m oblije fè live lan, paske sa vrèman pou m jis rele. Silvouplè, tag Demi X pou mwen anba live lan, Demi X. Nou mèt tag Demi X pou mwen silvouplè, paske se sèl li menm, a sèl li menm mwen vin pale. Ok, sèl Demi X m bezwen pale ansanm avè l. Pou Demi X, aswè a Demi X, kòm yo di, Demi X toujou ap kache pou mwen, oubyen li toujou ap, m toujou ap voye Demi X al fè buzz pou mwen. Pou jis Demi X, aswè a ou pa bezwen fè buzz pou mwen, ou pa bezwen kache pou mwen Demi X. Ou mèt monte live, bay prèv ke si m te rele w yon jou pou m te pale w de machin, oubyen m te rele w pou m te ba w yon videyo pou fè sou Strong, sou bagay machin, oubyen m te rele w m te pale w de Strong ki te pran machin nan menm. Ou mèt just fè l Demi X, fè l. Ou wè m, bon mwen menm, ou mèt fè l Demi X. Depi m te rele w pou m te di w Demi X, fè yon videyo sou Strong, oubyen yon jou m te konn rele w pou m di w, fè yon videyo sou yon moun pou mwen, ou mèt bay prèv la aswè a. Bay prèv la, ou mèt lage l, fè screen nan lage l. A tèl pwen pou pwouve ke Fednaelle konn mande w fè yon buzz pou li oubyen fè videyo pou li. Ou mèt fè l Demi X. Paske mwen, m gen lontan m pa pale sou rezo sosyo, nan bagay fè live nan pale anpil. Men, sa kòmsi Ricardo fè a li vrèman enèvan pou l fè konnen ke mwen fè videyo. M kwè, m pa gen pwoblèm non avèk moun ki pran e screen nan sou stati WhatsApp mwen voye bay Ricardo a, m pa gen pwoblèm avèk sa. Paske sa m di a, m siyen dèyè l. Ricardo achte machin nan vre sou non mwen menm avèk timoun yo. L achte l, lè sa m ansent, ni sa Ricardo achte machin nan. Ok, Ricardo achte machin nan, li di ok Fedna, Ricardo te gen yon moto, m pa konn kòman yo rele moto sa, Ricardo te gen moto a. M pa ka al lopital la sou moto a paske m te vin rive yon moman, m te vin rive yon moman, mwen pa t ka moute moto a pou m al lopital. L achte machin nan sou non mwen menm avèk timoun yo. Tèlman l achte machin nan sou non mwen menm avèk timoun yo, m pa gen pwoblèm avèk sa non. Li kòmanse ap kondwi machin nan. Li kòmanse ap kondwi l paske m te ansent, m pa t kapab. Lè m al lopital bagay. Lè m fin akouche, li di, kòm ou akouche kounya, lè sa, apèn si m te, li di kòm ou akouche kounya ou mèt al nan oto ekòl, bagay sa yo. Ricardo fè lisans pou mwen san m potko menm al nan oto ekòl lan pou m al aprann bagay. Li fè lisans pou mwen, li peye yon moun aprann mwen kondwi. Li di ebyen oke, mwa desanm, avan mwa desanm li ban m machin nan. M kòmanse ap kondwi machin, kòmanse ap kondwi machin. Nou pa ka di nou pa t konn wè m fè videyo sou yon RAV4 mete sou Instagram. Mwa janvye, li kòmanse, li pran machin nan nan men m. Li di m ap remèt ou li wi, m ap remèt ou machin nan. M al Sendomeng an mwa fevriye, an mwa fevriye m al Sendomeng, pandan m Sendomeng, jou m ap vin Sendomeng nan, li di konsa machin nan gen pwoblèm, li pral bay fè yon sèvis nan machin nan. Li pa menm pran kle machin nan nan men m non, li pran nan men yon ti patnè ki te konn kondwi Ritz al lekòl pou mwen, li pran kle a nan men l, si Ricardo ban m machin nan se kounya, li tou pran machin nan. Jiskaske m ale pou m sezi machin nan wi, li rele yon sè m, li di sè m nan konsa, grand sè m nan konsa, o, li gen pwoblèm pou lè l pral nan tounaj. E menm sè l la tou, li te di sè l la tou. Li gen pwoblèm lè l pral nan tounaj, li pa ka kondwi, li pa ka pote materyèl yo sou moto a, li pa ka sesi, li pa ka sela. Li di sè m nan se a machin nan pou l degaje l, pou l ka al nan tounaj, pou l ka pote materyèl yo dèyè machin nan pou l al nan tounaj, pou l fè dis, pou l fè dat. Li ban m tout pawòl. Li bay sè m nan tout pawòl, kounya sè m nan rele m, sè m nan di, a, bay vag. W ap travay, ou ka achte yon machin, kite Ricardo avèk machin li, pa pran machin nan nan men Ricardo ankò, kite li. M bay Ricardo vag avèk machin nan. M pa menm mande l li menm. Men, nan kè m te toujou gen yon rankin, m di konsa ke lè m ap achte yon machin, m ap achte yon machin ki pi gwo ke machin sa Ricardo.